Hello everybody, byenveni sou chèn Miss Castor la. Nou tounen ankò avèk yon lòt bèl videyo pou ou. Jodi a, nou vle pale de Fantom, kòm nou konnen li fè yon mizik ansanm avèk Blondedy Ferdinand, e kòm nou konnen tou, gon kesyon de kan sou Facebook antre Florence e Blondedy, m te pale, m te fè plizyè videyo sou sa. Bon, jodi a, sa nou vle pale, gen anpil moun k ap poze kesyon nan ki kan Fantom kanpe, e n ap pral pale tou de Fantom ki ap pale ke Roberto, Ti Joe Zeny pa konn chante avèk anpil lòt atis ki pa konn chante, e atis sa yo vrèman pa pran sa Fantom di an an blag, e yo vrèman fache, e mwen menm pèsonèlman si m te nan plas yo m t ap fache. Premyèman, lè w ap gade yon atis tankou Roberto, tankou Ti Joe, moun sa yo m konnen yo depi m piti, m ap tande mizik yo. Yo fè non yo, yo fè non yo nan HMI la, yo gen bèl mizik, bèl albòm ki se yon siksè. E jan Fantom pale a, se tankou se lajan yo ki mete yo deyò, si se pa t lajan, yo pa t ap evolye. Yo gen dwa pa gen yon vwa dò, men ti mesye sa yo, mizik la nan pla men yo. E vrèman vre, yo fache, yo moute sou Twitter, te gen yon gè sou Twitter, and I'm sure by now, anpil nan nou gentan wè gè yo sou Twitter. But sèl sa m te kapab di, opinyon pa m, nan moman entèvyou an t ap fèt lan, se pa de ti mesye sa yo ki t ap pale, se pa pou yo entèvyou an te ye. Ou t ap fè yon entèvyou pou Blondedy ansanm avè ou ki mete yon mizik deyò. Sa pa gen anyen, absoliman anyen avwa ansanm avèk ti mesye yo. Why nan moman w ap fè yon entèvyou, w ap pale de moun ki pa gen talan, se de ou lonmen non moun sa yo. Li vrèman pa make sense, but again, it's Fantom. Quand il s'agit de Fantom, whatever sa k sot nan bouch li, li di, se yon moun konsa li ye. E answit, youn nan bagay ke k ap fè aktyalite kounye a, se nan ki kan l kanpe. Daprè mwen menm, m pa kwè si Fantom pa t peye yon sòm lajan, yo pa t ba l yon sòm, Blondedy pa t ba l yon sòm lajan, l t ap janm rantre, vin rape, vin chante nan mizik ansanm avèk Blondedy. Jamè. M pa kwè sa. E nan kan jan l pale tou dènyèman la, li montre ke l kanpe ansanm avèk Blondedy. Si, wè, si l ka rive fè mizik ansanm avèk Blondedy, li montre ke li nan kan Blondedy. E answit, gen moun ki ap pale ki di rezon ki fè Fantom rape ansanm avèk Blondedy, chante avèk Blondedy, se pou l te kapab agase Rutshelle Guillaume. Nou tout konnen, lè Rutshelle te fèk kòmanse ansanm avèk karyè mizik li, li gen plizyè chante, li chante ansanm avèk Fantom, e kèlke mwa de sela, Fantom te di se li menm ki bay Rutshelle yon bous, ki fè Rutshelle, karyè Rutshelle rive la, e Rutshelle li menm li te reponn, wi, lè w fèk ap kòmanse, pa tout moun ki vin ofri w sèvis pou pote yon pil pale anpil antre de moun sa yo. So, kounye a la, anpil moun ki di konsa, mizik sa Fantom chante ansanm avèk Blondedy an, se pou l kapab agase Rutshelle. Si se konsa nou tout fanatik nou ap wè l, zen sa yo p ap janm fini antre ni Blondedy. Bon, Blondedy avèk Florence se yon zen ki poko ap fini, paske apre ti tèt mizik sa m wè Blondedy fin lage la, premyèman, Florence poko bay repons, so zen sa poko ap fini. But pou Rutshelle ansanm avèk Blondedy, m pa vrèman wè yon rezon pou zen sa antre yo menm. Byen ke yo toujou di fanm pa konn zanmi avèk fanm, de fanm ki nan menm branch pa konn zanmi avèk fanm. But m pa wè rezon pou zen an la. Epi Fantom, ou menm ansanm avèk k ap lonmen non ti mesye yo la, pa t gen rezon paske se pa t sijè k t ap pale a, se pa t de yo l te ye nan moman. E si yo fache, yo gen tout rezon yo pou yo fache paske ti mesye sa yo nan HMI la depi lontan, y ap bay bèl mizik, y ap pèfòme, yo gen plizyè albòm. That was too much. Se menm jan gen anpil moun ki pa renmen jan w rape. Gen anpil moun ki pa renmen jan w rape, ki di w pa konn rape. Men gen anpil moun tou ki renmen w. Se menm jan pou kreyòl la avèk T-Vice. Antouka, mezanmi, la m ret avèk videyo a. N ap wè yon lòt fwa pou lòt bèl videyo. Se te zanmi w Francesca. Bye.